M la devan anbasad la. M pa vin mande favè la. Sèl favè m mande ameriken, pèmèt mwen tounen lakay mwen. M gen kay, m ka manje. E tounen m fout bezwen tounen lakay mwen, m pa bezwen ameriken fè anyen pou mwen ankò. Pèp la bezwen tounen lakay li. Pèp Onavil bezwen tounen lakay li. Pèp Kanaran bezwen tounen lakay li. Pèp Bèlè a bezwen tounen lakay li. Pèp Koray la bezwen tounen lakay li. Menm jan moun Pènye yo bezwen tounen lakay yo. Moun Matisan bezwen tounen lakay yo. E sa nou mande Leta, ansanm avèk Ameriken k ap sipòte kò gang Ariel la. Paske gang yo, se Ariel ki papa gang yo. Si yo vle fè dezameman, yo vle fè gang yo sispann, yo ka fè yo sispann, paske pitit ameriken avèk gouvènman ayisyen an yo ye. Ok, men depi dimanch nou la, pa gen okenn responsab nan anbasad la ki vin pote, ki vin voye nou sekou. Kisa y ap di pou ou? Yo t ap di yon bagay pou ou? Bon, e de yo ap viktim. Se espas yo wi anbasad la bezwen. Li mete gang yo pou mete moun yo deyò. De ki espas w ap pale? De ki espas w ap pale? Espas ki tout nan do anbasad la. E peyi a ameriken bezwen menm. E tout peyi a. Moun Onavil. E teren yo, kay yo wi. Espas yo wi, yo moun yo bezwen. Daprè ou, kisa k kache dèyè anbisyon sa? Ou di ameriken dèyè tout espas yo, dèyè tout peyi a. Kisa k kache dèyè anbisyon sa? Richès peyi a. Fòtin nou genyen nan peyi a. Tankou kisa? Paske n ap konnen Ayiti gon rezèv gaz. Ou konprann? Mond lan konnen n. Nou gen lò, nou gen kwiv, nou gen iralyòm, nou gon pakèt pakèt fòtin. E dèyè yo yo ye. Bann vòlè visye yo. Si yo te vle, ou pa wè sa Biden fè? Biden vin ak yon pwogram pou l fè tout Ayisyen kite peyi a nèt. An, e bon Ameriken te bon konsa, e renmen l te renmen w konsa. Bon poukisa w pa vin ede m mete sekirite lakay mwen pou m ka viv lakay mwen? Pou m ka fè devlopman lakay mwen? Poukisa se yon pwogram ou mete pou m kite peyi m? Li pa bon, e pa bon l bon pou ou. Ou janm alèz lè w lakay moun, e lè w lakay ou alèz. Ou pa ka pral fè tyoul estavèk moun nan, epi pou di m ou alèz. E lakay nou nou bezwen tounen, e lakay nou nou bezwen viv. N ap sèlman mande Ameriken, Joe Biden, pwogram ou an, ou mèt antre l. Pi gwo pwogram pou fè pou nou, se degangsterize peyi a. Gen anpil dyaspora la k bezwen vin envesti andedan peyi a. Men, yo pa kapab, paske Ameriken mete yon valè gang an konfyolo avèk yon Leta vwayou, kidnapè, pou teworize popilasyon an, pou ke yo pa ka viv lakay yo. Sa vin mete yon enkyetid nan tèt dyaspora. Mesye, ban m di nou, ou wè jodi a la, Ou leve w pati pou 1, apre yon 2 semèn w ap wè fò w tounen lakay ou wi. Malgre peyi a, e lè w lakay ou alèz? E lè w lakay ou alèz? Ou pa ka alèz kay moun. E sa k fè m ap ankouraje moun yo, an nou chache konstwi lakay nou. An nou mande vye blan salopri, vye blan salòp sa k la, ki vin okipe yon pakèt espas la. Konprann? Ki yo te ka konprann nan do anbasad pou gang ak zam ap pete kout bal sou moun? Si yo pa jwenn kouvèti anbasad la yo t ap ka fè l? E paske yo jwenn kouvèti anbasad la ki fè yo fè l. E n ap mande lemond pou yo panche sou ka sa, poze ameriken kesyon, kijan fè nan perimèt anbasad la pou gang ap tire moun, mete moun deyò, yo pa ka viv lakay yo. E perimèt anbasad la se yon kote ki ta sipoze sekirize. Poze yo kesyon sa. Anba isi manman. La. Pandan semèn sa la? Ou grandi nan zòn sa? Ou la lontan? Se premye fwa w ap viv yon sitiyasyon konsa? Mande l ki laj. Ki laj. Ou gen ki laj? Ou gen ki laj? Ou gen ki laj? Ki laj ou? Mwen gen 13 an. Ou gen 13 an. Se nan zòn nan ou fèt, pa vre? M pa fèt nan zòn nan non, men mwen leve la. Ok. Se nan zòn nan. Wi. Ou t ap fè ki klas? E non pa w se? M t ap fè senkyèm ane. Non pa w se? Non pa w se? Menm si w pa bay tout non an konplè. Paul Wilfrid. Nou tande nou gon premye minis, men premye minis sa, se pa anyen y ap regle pou peyi a. Si yon peyi ta gon premye minis, se li menm ki premye minis, se li ki prezidan, se li ki fè tout bagay nèt nan peyi. Men si ta gen yon premye minis ki nan peyi, se li, si yon bagay ap fèt nan peyi, se li ki ta pou kanpe kòm yon premye minis pou di non, sa p ap ka fèt nan peyi. Premye minis la fèt, premye minis la kanpe kòm yon fotokopi, nou tande sa ki rele fotokopi a, se li ki rele fotokopi. Si lè premye minis la te kanpe kòm yon prezidan peyi a, li konnen pèp la, se sou kont li, li konnen pèp la ye. Premye minis la pa t ap janm kite pou tout bagay sa yo ap fèt nan peyi. Se paske premye minis la se li menm ki mete vòlè sa yo k ap touye pitit Bondye, k ap antre lakay pitit Bondye, ap touye moun, mete dife, fè tout bagay nèt. Men ou menm tou pa se nan do anbasad la w rete? Wi, men la, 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 la. Sa fè konbyen tan depi w ap viv la? Monchè, se la mwen marye, se la m fè m bati kay mwen, se la m fè tout afè m nèt. Anviwon konbyen ane konsa? Monchè, wè, ou konprann? Bò lakou nan lòk la, wè nan tout se la. Men depi lè w rete nan espas sa a, konbyen, èske w abitye asiste yon jan de sitiyasyon konsa? Non, non. Konprann? Konprann? Ladan, nou gen moun mouri, blan Bedou. Avan yè, m pa wè dimanch la, m pa wè mwen menm ki fè mwen pa mouri, se Bondye m ki fè mwen pa mouri. E ou tande yon peyi genyen premye minis, anbasad ameriken, si anbasad la t ap fè travay li, men nèg yo la, jis kounya la, men nèg yo pran yon pisin devan la, nèg yo ap benyen devan la, nèg yo se dèyè la yo dòmi, si ameriken t ap fè travay li, yo t ap sede nèg yo la, yo pa pran nèg yo. Men yo pran 2 grenn je yo, y ap gade yo, yo pa fè anyen pou nèg yo. E sa k fè, e mwen menm, mwen di ameriken e konnen sa k ap fèt nan peyi Ayiti. Alò di nou non, yè swa te gon ti farinay lapli, nou wè pa gen tant, pa gen anyen, kòman nou te eseye jere sa? Bon, kouman nou fè jere sa? Nou reziye nou, nou dòmi nan lari, paske nou pa ka travèse lakay nou, konprann sa m vle di w? Nou dòmi nan lari paske nou pa gen lòt kote pou n ale, konprann? Nou pa gen lòt kote pou n ale.